k ap batay kont gang, kont asasen k touye Jovenel Moïse, jodi a pou ap di m. Si nèg sa yo rele m nan telefòn, ke m ap tou desann dcpj, paske nèg sa yo, m si e sèten yo gen avi de rechèch dèyè yo. Yo gen avi de rechèch dèyè yo. Paske yon moun ki touye yon prezidan, yon asasen tankou André Michel ki te di barikad se avni ki touye anviwon 2000 a 3000 militan sou barikad, jodi a, m pa kwè moun sa yo ka pèmèt azade yo pou yo rele m nan telefòn. André Michel pase kaka se malere. Ariel Henry pase kaka se malere. André Michel pase kaka se malere ki dwe nan fèt. Pase kaka se malere ki dwe nan fèt. Pase kaka se malere ki dwe nan fèt. Se malere ki dwe nan fèt. Ariel Henry pase kaka. Se malere ki dwe nan fèt. Ariel Henry pase kaka. Se malere ki dwe fete. André Michel pase kaka. Se malere ki dwe fete. André Michel pase kaka. E kòm nou wè ou pase men pran André Michel, ou pase men pran Ariel Henry, pa bliye 7 fevriye 2024, gen anpil moun ki te fè kwè on nèg tankou Ariel Henry ta sipoze sede plas li bay yon lòt moun, men nou wè madam Mirlande Manigat ki la, oparavan ki te montre ke l fache, 24 è aprè, ebyen li pi kontan pase tout moun. E lè nou pral gade yon lòt nèg ki toujou di pa anmède l, li fè konnen ke pouvwa Ariel Henry a ap bout 7 fevriye 2025. Kisa w kapab di nou de konsta sa yo, Arab? Jodi a, Arab p ap preche vyolans. Men lè m gade yon ti granmoun 85 an ki se Mirlande Manigat, ki pa menm ka kenbe kò l, se de vakabon ki kenbe chak bò epòl li pou l leve kanpe. Epi menm ti granmoun sa ap bay bat chat avèk Ariel Henry. On ti granmoun 85 an ap pran bat chat nan men Ariel. Kisa w vle di m la? Jodi a Mirlande Manigat, ki se yon moun ki fòme anndan peyi a, jodi a nou ta dwe fè kredi. Se li menm, jounen jodi a, k ap bat bat chat. K ap pran bat chat a pedal nan men Ariel Henry. Jodi a m panse, jodi a m panse ti granmoun sa k pa ka mache a k ap pran bat chat a pedal, de pye l anlè senti Ariel, epi l ap galope de pat men l atè a. Jodi a m pa kwè anyen ti granmoun sa ka reflechi. Si Mirlande Manigat te konn reflechi, e pa bat chat li t ap bay Ariel. Yon sèl bagay, m pa preche vyolans, men se 3 rigwaz y ap makonnen ansanm pou yo frete Mirlande Manigat kòm granmoun sanwont. Kòm granmoun sanwont. Paske jodi a, m panse Mirlande Manigat fò l wè ke se neye l ap neye la pou l retire kò l kote l ye a. E Jero Jean Baptiste, Paul Jero Jean Baptiste, pa anmède l. Se pa yon moun mwen ka choute sou l. S on malere, s on malere m konnen feye byen. E s on, bon, li pa pwofesè m men m gen sè mwen, se ansyen pwofesè sè mwen ke Paul Jero te ye. Se yon moun depi lontan k ap chache manje anba tab wi. Se pa kounye a l ap chache manje. Men jounen jodi a, bagay yo kòmanse chanje pou li. Li wè ke Ariel achte yon vye kay Vivi Michel pou li, li panse l fin rive, men l pa wè lanmò l. Se yon vye kay Ariel achte Vivi Michel pou li, l ap depale, men l pa wè lanmò a. Jodi a Paul Jero, èske aprè w pa p retounen al fè ti kou lekòl ou jan w te konn fè a? Paske jounen jodi a, m wè figi a kòmanse gen grès ladan l wi, figi a kòmanse plen. Ou te wè oparavan se yon figi mèg ki t ap pale, yon figi zo. Jodi a manje fè Paul Jero fè ap depale. Yon sèl bagay, Paul Jero Jean Baptiste, m pa konn si se nan peyi a l ap rete, si l ap tou pran azil a tout Ariel Henry. Paske tout asasen, tout moun k ap sipòte Ariel yo se asasen. Trè byen. Michel pase kaka. Se malere ki dwe fete. Ariel Henry pase kaka, se malere. Èske w santi 24 desanm ou ka bèl? Non, mwen di 24 desanm li poko ka bèl non paske e nou pou ede m. Li poko ka bèl non menm. W ap kriye. Non, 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 Bondye mete m deyò. Bondye mete m deyò kounya m ap mande moun, m ap mande moun a desann pou m dòmi an gen kay mwen. Avèk pase kaka, pase kaka sou rès moun, gouvènman kaka, gouvènman kaka santi yo. Pou m pa ka fè lèt nan peyi, gyèt manman l. Nan gyèt manman Ariel Henry a tout rès moun. Gyèt manman l, eskize m. Repran pou nou, ou di pase kisa? Pase kisa? Pase kaka sou yo. E malere sou wè la, e ede y ap ede m nan wi, moun k ap ede m nan, moun k ap sipòte m nan, e li m ap, e avè l m ap mache. Pase e li k ap, e li k ap sipòte w? Wi. Soti a. Aba, aba ni André Michel, Ariel Henry John soti, ki mete bandi, ki mete bandi mwen kay mwen, m M pa ka ret ladan, m ap vin mache a desann kay moun epi m gen kote m dòmi. E li mete bandi yo a wi, vin domine moun. E sa fè m kriye a wi. Laprès, jodi dimanch ki se 3 desanm 2023 a. Nou salye pèp ayisyen an jeneral, n ap salye frè n ak sè nou yo k ap viktim nan katye popilè a chak jou. Chak jou beny de san anndan katye popilè yo. Jodi a nou konnen nou nan fen dane, nou nan dènye mwa nan ane a. Trè byento n ap nan nouvèl ane ki se 2024. Nou konnen gen yon gwo asasen, yon gwo kouwe kochon ki te toujou di malere malerèz pa nan fèt, ki se André Michel. Jodi a nou gen yon asasen ki se Ariel Henry ki nan tèt peyi a, ki mete yon beny de san nan tèt peyi a. Li pa konn doulè malere, li pa konn doulè malerèz. E l gen yon premyè dam bò kote l ki se André Michel ki toujou di malere malerèz pa nan fèt. Jodi a, ekip Arab la kanpe. Li di, Ariel Henry, chèf gang, nou pa rekonèt ou nan tèt peyi a. André Michel, asasen, ki te di malere malerèz pa nan fèt, se barikad ki avni yo. Jodi a, Arab kanpe pou l di pèp la, pou l di frè n ak sè nou yo ki nan katye popilè a, nou sonje nou. Sou prezidan Jovenel Moïse m te konn pase wè nou. Pase wè nou, se pa ba nou lò ak dyaman. Men se rive sou nou a fèm mwayen ke nou te konn gen nan men nou. Jodi a, lè mwen menm m ap gade, m ap gade pou m wè Kafou Fèy, kote kòd lonbrik nou malere pitit sòrèt plante. Kiyès ki Kafou Fèy? Se moun ki sanble m. Se moun ki sanble w antanke jounalis. Se moun ki sanble moun ki pi mal yo ki nan Kafou Fèy. André Michel mete yo deyò. Èske n ka di yo nan fèt? Lè André Michel te di w malere, malerèz pa nan fèt la, se sipriz sa l te sere pou nou wi. Lè l di w malere, malerèz pa nan fèt, l ap vin mete w deyò avèk kout bal nan katye popilè kote w rete a. Jodi a, Rosemila Petit Frè ki pouri bèlè, li pa konn malere, malerèz nan fèt. Ariel Henry ki voye chèf gang li tout kote, yo pa konn malere, malerèz nan fèt. Mwen menm, antanke pitit sòrèt, antanke militan k ap milite, mwen di w se pou pèp la ke n ap milite, fò m pase wè moun ki pi mal yo. Pou m pase wè moun ki pi mal yo, fò n kolabore. Pou n kolabore, se avèk patizan, senpatizan, a fèm mwayen ke nou genyen, n ap kontakte nou pou nou wè kijan n ka pase wè moun ki pi mal yo. Jodi a, asasen kriminèl yo, ki mete pitit sòrèt yo deyò nan katye popilè yo, jodi a, Pita pral pi tris si n pa leve kanpe. Ariel Henry pa gon manda. Afè moun k ap di pou Ariel ale 7 fevriye, se yon prezidan w te vote, manda l ka fini 7 fevriye. Men yon chèf gang ki tounen yon prezidan, pou l ka pran pouvwa, ou pa ka ba l dat kilè pou l ale. Se pran lari a, se, m pa pral di w barikad se avni w, Se afwonte chèf gang ki nan tèt peyi a epi pou nou ka rive mete lapè pou malere malerèz ka jwenn lavi miyò, pou malere malerèz ka fete fèt fen dane a. Jodi a, n ap bay malere malerèz yo tan yo. M p ap fè menm jan André Michel. Apre 25 desanm, malere malerèz pral foule beton an pou n dechouke Ariel Henry. Kreyasyon an fini apati de 25 desanm, kreyasyon an fini. Tout gang ki konnen ke yo mete beny de san anndan peyi a, kreyasyon an fini pou nou. Paske jodi a, m pale avèk chak nèg, esklav mantal ki kenbe galil nan geto yo, m pale avè nou chak jou. Mwen di nou, zam ki nan men nou an, vire l sou André Michel, vire l sou Michel Martelly, vire l sou bandi legal la, vire l sou moun ki ba nou l lan, vire l sou Rosemila Petit Frè, vire l sou tout chèf gang ki ba nou zam yo. Paske m wè se esklav mantal nou ye. Ou kenbe yon bout fè nan men w ou konnen w pral mouri. Poukisa w kenbe l? Bout fè a nan men w ou konnen se li k pral mete w atè. Poukisa w kenbe l? Jodi a, m ap mande patizan, senpatizan, jan nou konn fè l chak fen dane, pou nou sipòte moun ki pi mal yo, ou menm a yon dola, a 2 dola jan w genyen, nou vle rive sou anviwon 1500 pitit sòrèt la. Nou pa, nou konnen ke pa gen gwo mwayen, men sa w genyen an, m ap ka rive touche menm si w 1500 malere malerèz nan katye popilè yo. Sa ke nou genyen, n ap rive sou yo. Paske jodi a, lè n gade pou n wè geto a, geto yo fin kraze. Kiyès ki kraze geto yo? Ariel Henry, Don Kaka ki te di e dènye 18 novanm 2020 pou Jovenel te wè. Li kraze geto yo. Jodi a, nou di André Michel, sonje! Ou te di barikad la se avni nou. Jodi a ou gon grenn bagay. Ou di ke malere malerèz pa nan fèt. Anben nou menm nou di André Michel pase kaka se malere ki nan fèt. André Michel pase kaka se malere ki nan André Michel pase kaka malere ki nan fèt. André Michel pase kaka se malere ki nan fèt. Ariel Henry pase kaka. Ariel Henry pase kaka se malere ki nan fèt. André Michel pase kaka se malere ki dwe nan fèt. Lè yon asasen kanpe l di malere malerèz pa nan fèt. Nou konnen, nou konnen, nou konnen tradiksyon nou fèt nwèl, tradiksyon nou menm jan nou gen dat pou nou fete pou lè mò yo, menm jan nou konnen nou gon dat pou nou fete kanaval, menm jan nou gon dat pou nou fete tout kilti, tout sa ki fè pati de kilti nou, anben jodi a, m ap fè apèl a chak patizan, senpatizan ki vle pote sipò ba nou, y ap kontakte nou nan nimewo sa, ki se 37 99 19 91, ki se plis 509, ou menm ki aletranje, plis 509 37 99 19 91. Se nimewo arab la. Se nimewo arab la pou kontakte, paske jan nou te fè lane pase, nou te sible anviwon 1000 moun, men ane sa nou vle sible 1500 moun, timoun, granmoun. Timoun yo n ap ba yo jwèt, granmoun yo n ap sipòte yo avèk kit alimantè, n ap sipòte yo. Si n ka achte kèk rido, kèk dra, sa nou ka, sa nou ka ba yo, n ap ba yo. Paske jounen jodi a, m sonje lè m te timoun, chak fen dane, fòk manman m achte nouvèl rido pou l met devan pòt li, fò l achte anpil bagay, menm nouvo dra, fòk yo gen nouvo dra, fòk yo fè fè a repase. Fòk gon bagay kanmenm, gen echanj de kado ki konn fèt. Men depi chèf gang phtk pran peyi a, pa gen bagay sa yo ankò. Depi bandi legal Michel Martelly fin pran peyi a, pa gen bagay echanj de kado ankò. Jodi a, nou menm nou n ap retounen avèk tradiksyon nou. Tradiksyon nou se fè echanj de kado. Nou konnen malere pa gen pou yo fè echanj. Nou menm n ap ba yo. Malere malerèz pa gen pou yo fè echanj, men nou menm n ap pote sipò nou ba yo jan nou kapab. Paske jodi a, se san nou k ap koule. Jodi a, lè n gade yon moun ki touye yon prezidan, jodi a se li k ap dirije. M ap voye yon nouvèl aklè bay, e nou konnen kandida Grandans lan, ki se Guy Philippe. Nou bat bwavo, nou di w byenveni anndan peyi a, ke nou fyè jodi a ke w lakay ou. Guy Philippe, n ap voye yon nouvèl aklè. Èske ou wè jan rezo a te kanpe pou delibere? Pou lib anndan peyi, pou ka vin tounen anndan peyi a, anben wè rezo a se swiv, se paske yo kwè nan ou. Jodi a n ap di Guy Philippe, kolabore avèk pèp Grandans lan, avèk pèp ayisyen an, pou n fon batay, pou n delibere peyi a. E m si e sèten, si Guy Philippe te nan peyi a, Ariel Henry pa ta ka touye Jovenel Moïse. M si e sèten, si Guy Philippe, yo pa t kidnape Guy Philippe, jodi a, Jovenel Moïse pa t ap asasine. Paske Guy Philippe pa t ap kite gang sa yo asasine Jovenel. Guy Philippe pa t ap kite phtk asasine Jovenel Moïse. Jodi a, m di w byenveni Guy Philippe, ou nan peyi a, n ap kolabore avèk ou pou n derasine kò gang sa nan tèt peyi a. Paske jodi a nou nan venteyinyèm syèk, trè byento nou pral gen 220 tan depi nou gen endepandans nou, e esklav yo retounen nou nan esklavay. Blan kolon yo, ti tchoul oligachi a, yo retounen nou nan esklavay. Jodi a nou pral goumen pou n retire chèn sa yo mete nan tèt nou an. Nou pral goumen pou n fè yon lòt endepandans. 2024 se yon ane de liberasyon l dwe ye. 2024 se yon ane revolisyon. Paske nou di asasen kriminèl yo p ap kapab, p ap kapab kenbe tèt peyi a. Moun k ap di Ariel Henry 2024 la yo pa konn sa yo ap di. Moun k ap di Ariel Henry 7 fevriye 2024, Ariel Henry pa t gon manda. Jodi a gon sèl bagay, sa Ariel te pran Gonayiv la poko anyen devan sa k pral pase Ariel Henry a. Sa Ariel te pran Gonayiv 2022 a, anben l poko konn sa k pare pou li. Paske Ariel se yon prezidan w touye pou rive nan tèt peyi a. Pa gen moun ki te vote w. Jodi a, nou di tout moun, la se bòt nou. Guy Philippe avèk nou, ekip Arab avèk nou, tan dòt militan konsekan avèk nou. Guy Philippe tounen pou le bon. Guy Philippe tounen pou l vin delibere pèp li. Guy Philippe tounen pou l vin pote soutyen avèk pèp ayisyen an. Paske jodi a, Jocelyn Privert, Jocelyn Privert, Guy Philippe, avan m ap pale, frè m Guy Philippe, Jocelyn Privert gon kont a rann a Guy Philippe. Jocelyn Privert, granmoun ki renmen met chèn nan pye a, granmoun ki renmen met bag nan zòtèy nan zòtèy li a, Jocelyn Privert, ki te fè kidnape Guy Philippe. Jocelyn Privert, ou gen kont a rann pou di poukisa w te vann Guy Philippe. Paske jodi a, kidnape Guy Philippe, se pèp ayisyen yo te kidnape wi. Rayi chen an di dan l blan, Guy Philippe t ap nan peyi a la, gen anpil bagay ki pa t ap ka pase. Se poutèt sa, ou wè ti gwoup asasen yo, ti gwoup kriminèl yo te met ansanm, yo kidnape Guy Philippe. Jodi a nou di byenveni a Guy Philippe, Guy Philippe ap rejwenn pèp la pou nou batay, pou nou derasinen gwoup gang sa anndan peyi a. Kòm nou.